Frè m ak sè m dan le Senyè, lapè Bondye avèk ou. Nou salye prezans ou, ou menm a midi sa, ki fè pati gwoup Devwe pou Kris. Yon gwo salitasyon pou chak moun ki anba gwoup la. E Pastè Mike, nou salye w, Frè Johannes François, nou salye prezans Sentespri trè fò nan lavi w. E chak manm gwoup la, n ap mande w kèlkeswa kote w ye, Sè Rosemène Floradine, Sè Wiltane Mondésir, Sè Guylaine Noël, e Sè Guylaine nan moman sa, nou mande w dispoze kè w, Sè Naomi, dispoze kè w nan moman sa pou kapab pale avèk Bondye. Sè Lovni, Sè Lovely, Sè Fleur, nan minit sa pran pozisyon ki fè w plèzi pou kapab pale avèk Bondye, paske si w la nan lè sa, si n ap viv se yon gras, se yon favè ke Bondye fè. N ap mande w dispoze kè w, ouvri kè w a midi sa, kite Lespri Bondye touche w, ouvri kè w a midi sa, kite Lespri Bondye antre lakay ou. Ou menm k ap tande atravè Facebook, WhatsApp, Messenger, YouTube, dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye nan moman sa. Ou kèlkeswa kote ou ye, n ap mande w pran pozisyon ki fè w plezi, pran yon ti tan pou kapab ale kote Lesenyè nan midi sa, paske nan midi sa ou pa konnen ki atak ki te kapab fèt, ou pa konnen ki kote ou te kapab ye, ou pa konnen ki sa ou te kapab devni nan moman sa. Pandan ke ou sou volan machin nan, e n ap mande w dispoze kè w, pandan ke ou sou motosiklèt la, dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye nan moman sa. Pandan ke ou kouche lakay ou, kouche lopital la, dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye nan minit sa. Pran yon ti tan pou kapab pale avèk Bondye, pou fè yon revizyon nan lavi w a midi sa, pou imajine a midi sa, si te pa t gras Bondye, ki kote ou ta va ye, si te pa t gras Bondye, ki sa ou ta devni nan moman sa. Gen anpil moun ki te dòmi ki pa leve, e gen anpil moun tou ki leve ki pa wè bout jounen sa. Men ou menm a midi sa, Bondye fè ou gras, ou pami moun sove, ou se yon eli nan midi sa. N ap mande w dispoze kè w nan moman sa, sè Jocelyn, dispoze kè w, sè Gilbert, dispoze kè w, sè Smith, sè Willy Major, dispoze kè w, tout manm gwoup Devwe pou Kris nan moman sa. N ap mande w dispoze kè w nan moman sa, e sè Joachim Diela, dispoze kè w, sè, e nan moman sa, frè Élisée François, dispoze kè w, e kote ke w ap tande nan moman sa, moman de la priyè, n ap mande w dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye a midi sa. E nou salye prezans Sentespri trè fò nan lavi w. E nou salye prezans ou Sentespri nan lavi chak manm gwoup Devwe pou Kris. Nou di w byenveni Sentespri, byenveni nan lavi nou a midi sa, ke n ap mande w touche nou nan moman sa. Alelouya. Ke le Sentespri manifeste nan lavi chak moun ki fè pati gwoup Devwe pou Kris e nan lavi chak moun k ap tande moman de la priyè a midi sa. Ke le Sentespri de Dye touche w nan moman sa. Kote ke nou pral leve vwa nou ansanm, se nan Sòm 121, vèsè 1 a 2. Mwen leve je mwen gade mòn yo, mwen di kibò m a jwenn sekou. Sekou m va soti nan men Senyè a ki fè syèl la ak tè a. Céleste Père, en Jésus-Christ, Papa nou ki nan syèl la. Dieu de compassion, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, nou beni non w Seyè pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou e pou sa w ap kontinye fè, chè Seyè Dye. Mèsi pou lanmou, mèsi pou konpasyon, mèsi pou mizèrikòd ou Seyè Dye. Kote ke Seyè ou te fè nou leve an byen anba somèy lamò e ou fè nou pase yon bon bout jounen Seyè Dye. Ou pa kite n al kouche sou kabann lopital Seyè, ou pa kite n al kouche. e sou kabann lopital, ou pa kite n ap soufri lakay nou, Senyè Dye, men nou remete lavi nou nan men w, Dye Toupisan, Jewova Jire, nou remete lavi nou nan men w nan moman sa, a midi sa, Seyè, ke nou di w mèsi, Papa, paske ou pa t kite nou pou kont nou, e nou pwofite okazyon, Seyè, pou nou kapab mande w padon pou peche nou yo, Seyè. Nou rekonèt, Seyè Dye, vrèman, ke nou fè bagay ki pa mache nan volonte w. Nou rekonèt ke nou fè bagay ki pa akò ansanm avèk ou. Nou rekonèt ke nou kapab di dèfwa bagay ki pa akò ansanm avèk nou, men Papa, ki pa dakò ansanm avèk ou. Men Papa, a midi sa, Seyè, ke nou mande w padon pou peche nou yo. Nou mande w padon pou sa nou di, Seyè Dye, ki pa t mache nan volonte w, Seyè Dye, a midi sa. Ke m ap mande w tanpri, ke w va touche chak sila ki kouche sou kabann lopital a midi sa. Ou va touche chak sila ki anba gwoup Devwe pou Kris a midi sa. Ou va touche chak moun ki nan mezon lafanmi Belia nan moman sa. Ou va touche lafanmi Marcelon nan moman sa. Ou va touche lafanmi François nan moman sa. Ou va touche, Senyè Dye, lafanmi Leblanc, lafanmi Gerville, lafanmi Noël, Seyè Dye, nan moman sa, Seyè Dye. Pou lafanmi Major, nou remete devan w. Nan moman sa, ou va touche yo. Ou va pran swen yo, Seyè. Epi ou va touche yo nan moman sa, Seyè Dye. Ou va fè yon travay espirityèl nan yo menm. Nou konnen se ou menm ki Bondye nou. Se nan ou nou mete tout konfyans nou, paske se ou menm ki p ap kite nou pran nan pèlen, ki p ap kite maladi ki pou touye nou tonbe sou nou. Papa, nou remete lavi nou nan men w a midi sa. Ke n ap mande w yon deblokaj a midi sa. Yon deblokaj a midi sa. Yon deblokaj a midi sa. Tout pòt ki te kapab fèmen a midi sa. Tout pòt lamizè ki te kapab fèmen, ke pòt yo ouvri. Tout pòt povrete ki te kapab kanpe pou nou pa kapab anyen nan lavi nou, ke nou deklare o non de Jezi ke liberasyon va fèt anba gwoup Devwe pou Kris nan moman sa. Ke le Senyè, nou konfye nan ou, Seyè Dye. N ap mande w tanpri, bay nou plis pasyans, Seyè Dye, plis lanmou, plis pèseverans, plis pouvwa, Senyè, plis otorite sou tout dyab rasyal. Fè nou mache de viktwa an viktwa, Letènèl dèzame, le lion de la tribu de Juda. A midi sa, Seyè, ke nou remete lavi nou devan ou, Seyè Dye. Nou remete lavi nou nan men ou, Papa. Ke n ap mande w tanpri, Seyè Dye, ke ou va kanpe pou nou, Seyè, a midi sa. Papa, nou remete, Seyè Dye, lafanmi Léonvil nan men w. Lafanmi Talleyrand Léonvil, chè Seyè Dye. Nou remete devan w, Seyè Dye, avèk tout ministè li, Seyè Dye, e tout anèks ke li genyen, Seyè Dye, nan Repiblik Dominikèn, nan zòn Esperanza, Seyè Dye. O, m ap mande w tanpri, ou va touche yo, ou va touche yo, manifeste prezans ou, Seyè Dye, nan asanble sa yo, Seyè Dye. Ke lafanmi li nan men w. Nou leve, Seyè Dye, e chak pitit legliz li nan men w. Yo va touche yo, frè Janky, Seyè, nan men w a midi sa, Seyè Dye. Pastè Mackenson devan w, le Seyè, m ap mande w tanpri, ou va touche yo, sè Dabine, Seyè Dye, e manman l, Seyè Dye, nan men w, nan minit sa, Seyè. N ap mande w tanpri, ou va fè wout avèk yo, Seyè. Ba yo plis pasyans, plis pèseverans lakay ou, Seyè Dye, a midi sa, Seyè Dye. Ke nou konfye nan ou, Papa. E Papa, a midi sa, ke n ap mande w, Seyè Dye, kèlkeswa pòt ki ta va fèmen sou lavi nou, Seyè, ke ou gen kontwòl yo, Seyè Dye, ke kle yo nan men w. N ap mande w tanpri, ou va ouvri pòt yo pou nou, Seyè Dye. Ouvri nou, ouvri pòt yo, pete chèn yo, Seyè, kase kòd yo, Bondye, woule wòch yo, Seyè Dye, ki enpeche nou avanse, Seyè Dye. Papa, a midi sa, ke n ap mande w sekou, vin sekouri nou, Seyè. Dyab la soti pou fini avèk nou. Dyab la soti pou l devore nou. Dyab la soti pou l pote nou ale. Men m konnen, Seyè Dye, avèk pouvwa w, Seyè, n ap kraze yo anba pye, Seyè. E n ap mande w, tanpri, pa abandone nou, pa vire do bay nou, Seyè Dye, ke ou va kenbe nou, Seyè, de viktwa an viktwa. Papa, m ap mande w a midi sa, ou va fè nou mache, fè nou mache nan chemen ki pa gen move pa, paske nou gen anpil lènmi k ap veye nou, ki ta renmen wè malè rive nou, Seyè Dye. Se yon bann mechan yo ye, se yon bann moun k ap bay manti, Seyè. Men nou menm, Seyè Dye, n ap toujou kenbe konfyans nou lakay ou, Seyè Dye. Papa, m ap mande w, klere chemen ou mete devan nou an. Fè nou wè l aklè, Seyè Dye. Pa kite anyen de toumante nou. Pa kite anyen toumante nou. Pa kite anyen boulvèse nou. Pa kite anyen mete nou nan pozisyon pou nou pa fè travay ou, Seyè Dye, a midi sa. E m konnen, Seyè Dye, avèk pouvwa w, avèk otorite w, Seyè, nou konnen, kèlkeswa dyab ki ta va kanpe devan nou, Seyè, nou kwè o non de Jezi ke n ap demonte yo, Seyè. Papa, nou remete lavi n nan men w. E m ap mande yo tanpri, manyen dosye nou yo, Seyè Dye, a midi sa, Seyè. Nou leve sè Rose Andrea devan w. Nou leve, Seyè Dye, lafami Charles nan men w, Seyè, ke w va pase wè yo, ke w va touche yo, ou va kouvri yo anba pouvwa Sentespri w, ou va kouvri yo anba gras ou, Seyè. Lafami Belia nan men w a midi sa, Seyè Dye. Ke volonte w swa fèt nan lavi yo, Seyè. N ap mande yo tanpri, kèlkeswa movèzespri, kèlkeswa demon, Seyè Dye, ki te kapab kanpe pou ta rann nou lagè, ke m ap mande w a midi sa, mete dife nan men goch nou, mete dife nan men dwat nou, mete dife nan bouch nou, Seyè Dye Toupisan. Anime nou, Seyè. Ogmante lwil nan lanp nou. Rechaje batri nou, Seyè Dye, a midi sa. Rechaje batri nou a midi sa, Seyè Dye. O, n ap mande w, tanpri, Seyè, tout feblès ki te kapab antre nan nou menm, n ap mande w, tanpri, le Seyè Dye, ke w va retire yo, Seyè. O, m ap mande w, Seyè Dye, ogmante lwil nan lanp nou, Seyè. Ogmante lwil nan lanp nou, Seyè. Ogmante lwil nan lanp nou, Seyè Dye, a midi sa a. Nou konnen se ou menm, Seyè Dye, ki kapab. San ou menm, pa gen anyen ki ka fèt. Lè w pale, letènite anvayi. Lè w pale, letènite anvayi. Lè w di wi, pèsòn pa ka di non. Seyè, m ap mande w, a midi sa, Seyè, rechaje batri nou, Seyè. Rechaje batri sè Lovely, Seyè Dye, ki nan yon travay, Seyè. O kote ke, Seyè Dye, li pran yon desizyon pou l mache avèk ou. E m ap mande w, lòt sèvant ki akonpanye l, Seyè Dye, ki toujou la pou sipòte l, n ap mande w tanpri, ke w va kenbe l fò e fèm, Seyè Dye. Ogmante lwil nan lanp yo, Seyè Dye. Ogmante lwil nan lanp yo, Seyè. Rechaje batri yo, Seyè. Paske nan pozisyon ke yo ye a, dyab la vle fini avèk yo. Nan pozisyon ke yo ye a, dyab la vle pote yo ale. Men m konnen, Seyè Dye, avèk pouvwa ou, Seyè, n ap kraze yo nèt. Tanpri, Letènèl dèzame, lavi sè Lovely nan men w, lavi fanmi li nan men w, lavi manman li nan men w. Le Seyè, m ap mande w, tanpri a midi sa a, ke w va fè wout pou yo, Seyè Dye. Paske m konnen, Seyè, nou konnen ou fidèl. Pa gen tankou w, Letènèl dèzame. Pa gen tankou w, le Lion de la tribu de Juda. Pa gen tankou w, le Senyè. Nou leve sè Aslin devan w a midi sa, Seyè Dye. Papa, n ap mande w, manyen dosye chak manm gwoup Devwe pou Kris. Gen sa, Senyè Dye, ki gen pwoblèm yon papye, Senyè, pou yo te kapab rete fidèl, pou yo te kapab bay pèseverans yo, e, Senyè Dye, gen sa k ta va gen yon papye pou yo ta kapab lib nan tè a, gen sa k ta va gen yon papye pou yo kapab deplase, gen sa k ta kapab gen yon papye, Senyè, pou y al vizite lòt kote, Senyè, men yo pa genyen, dosye yo bloke, papye yo bloke, Senyè Dye, n ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, ke w va fè yon deblokaj pou moun sa yo, Seyè. Gen sa k ta anvi al vizite lòt peyi, men yo pa kapab, dosye yo bloke, papye yo bloke, dyab la mare yo pou yo pa janm anyen. Gen sa k ta anvi gen yon komès, dyab la mare yo pou yo pa janm anyen. Gen sa k ta renmen nan travay, dyab la mare yo pou yo pa janm anyen, pou yo pa janm ka manyen lajan, e pou l ap griyen dan sou yo, le Seyè Dye Toupisan. Men m konnen a midi sa a, ke tout sa nou pa ta site yo, ke nou kwè w ap fè yo pou nou, Seyè. Tout sa nou pa ta pale de yo, ke nou kwè w ap fè yo pou nou, Seyè Dye. Papa, nou leve frè Wilbert Pierre nan men w a midi sa, Seyè. Nou leve fanmi li devan w. Ke w va touche yo, Seyè. Mezon lakay li, ke w va touche, ou va manifeste prezans ou, Seyè Dye, nan mezon lakay li, Seyè. N ap mande w tanpri, kenbe l fò e fèm, pa kite l febli, pa kite l dekouraje, se pou volonte w fèt nan lavi li, Seyè Dye. Papa, mwen remete dosye m yo devan w. Maladi m devan w. Tout jèm maladi ki ta va konstwi andedan mwen, tout jèm maladi ki ta va konstwi nan lavi mwen, ou Papa, m ap mande w tanpri, ke ou va rache yo, Seyè, e konsa m a temwanye grandè w, Seyè Dye Toupisan. Papa, nou leve frè Jean devan w, kote ke ki gen fanmi li, Seyè, ki gen pwòch li k ap soufri avèk yon maladi kansè, men m konnen, Seyè Dye, se ou menm k ap ede yo. Frè Junior devan w, Seyè Dye. Sè Ina, sè Irani nan men w. E n ap mande w tanpri, ou va touche yo, Seyè. Frè Jean François, frè Devenè François, Seyè. Tout manm gwoup la, Seyè Dye, yo nan men w a midi sa. Papa, nou konte sou ou, Seyè Dye. Si nou priye w, se pa an kalite moun ki bon, ki dim, ki fidèl. Men nou priye w. Se nan non Jezi Pitit ou, k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amen. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Qui est ce roi de gloire? C'est l'Éternel des armées, l'Éternel fort et puissant, puissant dans les combats. Qui est ce roi de gloire? C'est l'Éternel des armées, l'Éternel fort et puissant, puissant dans les combats. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. N ap mande w rete ak lapè Bondye, e ke le Senyè kapab akonpanye gras li, kapab akonpanye amou li sou chemen w nan tout sa w ap fè nan moman sa a. Nou deklare, au nom de Jésus-Christ, ke lapè, lanmou, lagras, le pwoteksyon va demere nan lavi nou, nan lavi chak moun k ap tande priyè sa a, ke se pa sèlman pou jodi a, men se pou toutan e pou toutan gen tan. Amèn. Amèn. 1 Tesalonisyen 5 vèsè 17, pa janm sispann lapriyè, Jan premye vèsè 12, men sa ki te resevwa l yo, sa ki te kwè nan li yo, li ba yo pouvwa tounen pitit Bondye. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ke Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w. Au nom de Jésus-Christ. Amen.